Toutes les nations m'environnaient, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu de pin. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. L'heure est à la prière. Lagè. Se lagè, hein. Si w pa prè pou batay kont wayòm dyab la, pa tande priyè sa. Si ou dakò sa k ap pase nan vi w yo, pa fè priyè sa. Si w dakò jan mond lan prale la, ou wè se nòmal, ou pa bezwen priye. Si ou dakò jan moun ap mouri lopital, jan se premye fwa moun malad, y ap di kenbe yo lakay. Si w dakò sa, si w dakò tout moun bouch mare sou latè a, pou l rete jan m wè la, si w kontan a sa k pase a, pa fè priyè sa. Si w pa dakò, lagè. Tit priyè sa rele priyè daso. Priyè daso. Aso. Priyè daso se an fransè. Se ansanm n ap bare ènmi an, n ap fè yon atak terib sou Satan ledyab, sou tout advèsè ki leve kont nou, sou tout sa k soti pou twouble nanm ou, sa k ap twouble legliz, sa k anpeche ou jwenn kontak ak Bondye, sa k anpeche w fè volonte Bondye. Priyè daso, lagè. Gen de priyè se priyè e damou, priyè de konpasyon, priyè de padon. Men jodi a la, nan lè sa a menm, èske w kontan jan ou ye a? M ap di w Jezi prèt pou retounen. Twonpèt la ka sone nenpòt lè, men fò w gen viktwa wi anvan w kite latè la. Deja gen de kòd ki mare w pap ka anlve si kòd sa toujou ret mare w la. Oh yeah! Fò w ka lage wi. Fò kòd la pa mare w ankò. Se sa k fè nou sa se yon priyè daso, priyè atake a goch a dwat, devan dèyè. Si w pa konnen l yo di lè w pran lè w fè yon daso, se yon lame ki atake devan dèyè epi l sène ènmi an. Alelouya! Sène ènmi. Pa egzanp, ou ka di yo pran yon vil daso. Vil sa a, moun pa ka ni soti ni antre ladan l. Ou bare anwo, bare anba. Nan sa w ye a, ou priye, ènmi an nan yon bò. Pandan w ap priye yon bò, ènmi an nan yon lòt bò, l ap frape. Pandan w ap aji nan yon bò, ou sou jenou, se vre, men ènmi ap frape nan yon lòt bò. Nou pral fè yon priyè k ap bare dyab la devan dèyè, k ap sène dyab la, menm si l te anndan lavi w. N ap sène l, n ap met men sou gòje l. Yon priyè k ap bare dyab la nan biznis ou, l ap bare l nan vi w, l ap bare l nan fwaye w, nan pitit ou, nan madanm ou, nan maryaj ou, nan travay ou, kèlke, amèn, nan ministè w. Alelouya. M di w sa deja, si w pa sou goumen, retire kò w. Ebyen, lè ta lapriyè, nou lanse ofans nan jou sa yo la, n ap pati alofansiv. Gen bagay fò n regle. Gen bagay ki mize twòp. Gen bagay ki dire twòp, gen de gè ki dire twòp. Meyè fason, se atake ènmi an devan dèyè, de manyè aske l pa konnen ki wout pou l fè. Finalman, pou l kapitile. O non de Jezi. Mwen deklare maladi sa, wi l ap kapitile. Pandan w ap atake l avèk medikaman, èske w te pran jenou tou? Èske w te jene tou? Anpil fwa gen nan nou ki jene, nou priye, men nou pa pran medikaman. O wi! Gen bagay se medikaman, gen bagay se jèn, gen bagay se lè de alafwa. Ou bare l anwo, ou bare l anba. Alelouya, amèn. M santi gen moun la, pandan m ap, glwa a Jezi, alelouya. Pandan m ap pale a la, li santi gen fòs k ap antre nan li. Pandan m ap pale la, li santi l sou goumen. Pandan m ap pale la, li santi lespri de gè ap antre nan li. Pandan m ap pale la, li santi l ap wè klè nan sa l ye a. Anpil nan nou, anpil de fwa nou pale ak mari a, nou pale ak madanm nan, nou pale ak timoun nan, men nou pa priye. Gen de lè nou priye sèlman, men nou pa fè reyinyon tou. Nou pral kot Bondye nan lè sa. Une prière d'assaut. Une prière d'assaut. Pa gen sa la pou pa pote viktwa ladan l. Kot sa w poko ka pote viktwa la? Kot ti miray kanpe anfas de pitit sa? Ah non. Dispoze kè w. Dispoze kè w. N ap tèlman lanse aso. N ap di zanmi Lafrans yo. Zanmi Lafrans yo. 10 me. Apati de 6 è pou nou, men l ap 6 è di maten pou yo. N ap nan jèn avèk yo. 10 me, nan lè Lafrans. 6 è pou midi, lè Lafrans. Nou menm, nan blòk Amerik la, l ap minwi pou 6 è di maten pou nou. E n ap fè yon nwit devan Bondye. Apati de minwi pou 6 è di maten. Pou nou, li menm l ap 6 è pou midi pou yo. Dekonfinman ap kòmanse. Se timoun yo wi yo di y ap voye lekòl. Poutan yo di y ap fèmen restoran, men yo di timoun yo pral lekòl. Ou pa bezwen fatige w, n ap jene. Le 14 gon reyinyon k ap fèt. Yo te mande pou plizyè gran yo. Vatikan te mande pou yo vin siyen pak pou dosye pou dosye nouvèl òd mondyal la. E jan m aprann bagay la la a, e nèg yo ka fè deklarasyon e pa gen gwo reyinyon ki te pral fèt nan jan l te pral fèt la. Men moun sa yo konnen ènmi an pa janm dakò l pèdi. Yo pral dèyè fè deklarasyon. 14 me, n ap jene. 14 me. 14 me, lè Itali. Oh, w ap gentan konnen, n ap gentan kominike w li. N ap jene. Nouvèl òd mondyal la, si se Bondye ki bay li pou kretyen yo, nou vle l. N ap jene pou l aplike. M konnen se pa Bondye wi. Si se pa Bondye ki bay li, n ap jene pou l bloke. Legliz la la, kote gen granmoun timoun pa fè dezòd. Alelouya. M di w sa deja, si w pa nan batay, ou pa nan batay. Retire kò w wi. N ap jene kont deklarasyon sa k ap fèt la. N ap jene kont li. N ap jene kont li. N ap jene kont deklarasyon sa. N ap jene pou n mete dyab la nan wòl li. Si se Bondye, nou vle l. Si se pa Bondye, se dyab la, nou p ap pran sa. Nou p ap pran l. Yon sèl legliz, yon sèl gouvènman, yon sèl sesi, yon sèl sela, reyedike lemonn pou yo dakò nenpòt bagay. Hein, paske edikasyon nou gen la, li egzije nou, gen bagay nou pa vle l. Gen bagay menm si w tande l ap fèt, yo konnen byen l pa dwat tou tande. Nou pral, n ap kanpe, n ap nan lagè. Epi n ap prepare w tou pou yon kwazad espesyal. Pou yon kwazad espesyal. N ap kanpe nèt nan jou sa yo. N ap kanpe. Si se ènmi an ki mande nou lagè, nou pa ka pa pran l non. Nou pa ka pa pran l. Yo ta di travay ap rekòmanse, e pa timoun y ap voye devan. E pa timoun y ap voye lekòl. Ebyen, se pa yon pwoblèm non. N ap jene. Timoun yo pral lekòl. Si yo dwe ale, yo prale, y ap ale byen, y ap retounen byen. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Sa k genyen an, n ap mande Bondye akonpanye yo, pou Bondye al pare kou a pou yo. E lè nou di timoun, kit li konvèti, kit li pa konvèti, ou pa konn gen ladan yo k poko konvèti, pi devan yo k ap konvèti. E menm si l pa t ap konvèti, se kreyati Bondye yo, dyab la pa ka deside l fè sa l vle avè yo non. M ap di w sa deja, si w pa nan batay, ou pa nan batay. Lafrans mobilize, tout kominote fransèz la mobilize. Le 11, n ap jene, soti 6 è maten pou rive midi. Nan è Lafrans, l ap 6 è pou midi. Men nan è nou nan blòk Amerik la, l ap minwi pou 6 è di maten. Sa l ye nou pa ka fè l la? N abitye fè vèy de nwi jouk li jou. Nou pa ka fè yon bout, nou pa ka fè yon bout jèn soti minwi pou rive 6 è di maten. Nou fè yon bout tan n pa dòmi, sa sa fè? Men apre sa, nou gen repo nou. Sa k ap tann nou an pou n al anfas li. E èske w prè? Priyè daso. Nan lè sa a, nou te li l pou ou deja. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de Letènèl, je les, li pa di Letènèl ki taye yo non. Au nom de Letènèl, je les taille. Letènèl gen bagay l ap fè, ou menm gen bagay w ap fè tou. Anpil fwa nou lage tout konba yo sou kont Letènèl nèt, Letènèl, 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 kòmsi nou menm nou rete bra kwaze epi tann viktwa. Au nom de Letènèl, je les taille en pièces. Li di je les taille en pièces. Li pa di ils tailleront, li pa di frè Ebèl k ap taye an pyès. Anpil fwa nou mande priyè nan lè ta lapriyè. Frè Ebèl ap priye pou nou, men èske ou menm ou prè pou taye l an pyès? Èske w prè? Èske w prè pou taye dyab la, maladi a, pwoblèm sa a pou taye l an pyès? Ou pa gen twòp kè sansib pou dyab? M pa pale de moun non, moun se nòmalman pou vin gen konpasyon pou moun wi. Mwen m pa ka wè kote y ap fè moun soufri men dyab la li m pa nan jwèt ak sa mwen. Deja m mande Bondye pou l fè m kriminèl nan dòmi kòm nan je klè pou dyab. Ou pa fè priyè sa pandan m ap di sa? Ou pa tande sa m di? Seyè fè m kriminèl nan dòmi kòm nan je klè pou dyab. Nan dòmi m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen frè, m pa gen sè nan dòmi. E nan je klè m genyen yo. M pa gen madanm, m pa gen mari nan dòmi. Ou pa di Bondye pawòl sa? Priyè daso. Wi, yo anviwone nou. O non de Letènèl l ap taye yo an pyès. E pa taye kou an pyès, sa vle di moso pa moso. Pou ènmi an pa gen tandans al rasanble ankò. Ou konprann? Pou ènmi an pa gen tandans, se pou lè yo wè l, yo wè l taye an pyès. Al gade pou wè. David te fè Golyat fè de bout, li taye tèt li. Li taye tèt la, li fè l fè de bout, li taye an pyès. Ann ale. Nou pa nan taye fizikman non ankò. Non, nou gon ekilib wi. Fizikman nou pa nan taye an pyès. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang ankò. Men kont demon yo, n ap taye yo an pyès o non de Jezi. Pa bliye di toutes les nations m'environnent, les nations, yo pale an Ayiti 21 nasyon, 17 nasyon, 101 nasyon, tout se lwa, tout se demon. Lè l pale de nasyon isit, li pa nasyon fizikman, nou pral pran lèzam kont, l ap pale de Satan, le dyab, demon, maladi, tout kot, tout fòm. Ann ale pou wè. Elle m'environnait, m'enveloppait. Ah, ènmi an gen rid. Gen de lè w ap batay kont ènmi, ènmi an gentan rive sou ou, li anviwone w. Li anviwone w. Ou menm ou wè si w pa vle fè yon priyè daso pou w anviwone ènmi an tou, pou w pran ènmi an daso, w ap antrave. Paske men li di, elle m'environnait. Depi yo anviwone w, se ke yo pran w, yo sèkle w, yo ansèkle w, devan, dèyè w, yo pran w. La, sèl Bondye ki pou mete w deyò. Ebyen, ann al gade, li di, elle m'environnait comme des abeilles. Ou konn lè yo di desen myèl, se yon bann ti, tankou se yon desen mouch ki poze sou tout tèt ou, tout kouvri. Mwen konnen la zòn lakay mwen kote desen myèl poze sou timoun deja, li touye l, la sou plas, li touye l. Elle m'environnait comme des abeilles. Men frè e sè, menm si myèl la se yon, abèy la se yon bagay terib, men jan l poze sou ou a, pil desen sa, pil bri y ap gwonde a, ah, ou pa ta janm panse sa. O wi, gon legliz ki t ap adore dimanch maten, pil desen myèl debake nan mitan yo. Li mòde plizyè wi, manke mouri wi si e pa Bondye. Sa m ap di w la se vre wi. Nan mitan sèvis an Ayiti wi. E pa bagay yo di m non, e bagay m konnen de bon, de bon, de bòn sous. E m konn legliz la wi. Tande? Alò, m konn tanp la. Tanp, tanp, tanp li te, tanp li te. Tanp li, tanp, yon building yo te fè, moun ap adore l anndan li, moun al anndan li. Ann avanse, ann avanse. Elle m'environnait comme des abeilles. Elle s'était, elle m'enveloppait, elle m'environnait, elle m'enveloppait. Elle m'environnait comme des abeilles, elle s'éteignait comme un feu de pin. Ou wè tout sa ou wè yo ka etenn tankou yon dife pay. Yon dife pay may. Ou pa t konn an pwovens lè y ap boule tè, lè y ap sakle, lè y ap netwaye tè. Ou mèt wè dife a moute l, moute l, moute. Se tankou yon van pay may. Yon kadè l etenn la. Li pa gen rezistans. Tout sa ou wè k anfas ou a, y ap etenn tankou yon fe de pin. Y ap etenn tankou yon dife pay. Y ap etenn o non de Jezi. Ou tande? Y ap etenn al an yon klendèy. E pa yon bagay ki pral pran. Dyab la pa ka kanpe. Se paske ou ap atake l yon bò, ou pa atake l yon bò, li gen tan. Men depi n ap sèkle l, n ap pote viktwa o non de Jezi. Nan lè sa, èske w prè? Paske m te di w se lapriyè. Jodi a, lapriyè n ap priye. Nan lagè nou ye, fò w gen tan pou lapriyè. Ann al lapriyè. Ann ale, priyè daso. Nou pral bare dyab la anwo, bare l anba, bare l nan fanmi n, bare l nan langaj nou, bare l nan. Gen de lè dyab la e nan konpòtman w li ye. Gen de lè dyab la e nan panse w li ye. L aji. Gen lè dyab la e nan vye mès li met lage lage nan ou. W ap batay kont dyab, w ap di moun pa vle, poutan se nan ou k gon vye mès. Dyab la gentan rive sou ou. Ann al kot Bondye nan lè sa. Pa bliye non zanmi an di only you can do what no man can do. Sèl Bondye ka fè sa okenn lòt moun pa ka fè. Hein? Sèl Bondye, sèl Bondye. Tande, sèl Bondye ka di tout sa lòt yo pa ka di. Èske w pran pozisyon pou lapriyè? Priyè sa, si w kapab, si w kapab kanpe, kanpe, si w kapab mete ajenou, mete ajenou. Si w kapab kouche, si w kouche. Priyè sa pa priyè chita. Nan sa w ye la, m ap pale ak moun ki pa dakò jan sa ye. Nan sa w ye la pa priyè chita sa ye. Pa priyè chita. Mwen menm sou jenou nou ye la nan lè sa lapriyè pou ou. Sou jenou nou nou ye. N ap mande w konekte nan jou sa yo. Seyè nan lè sa n ap pwoche kote w. Wi Seyè. N ap pwoche kote w nan lè sa. Nou ba w glwa, lwanj, onè ke sèl ou merite. Nou leve non w byen wo. Seyè nou di w mèsi. Dèske w rele nou pou nou antre dan lagè. Mèsi Seyè. Dèske sèvitè ki te pase avan nou yo, yo pa t konn tolere dyab la fè sa l vle. Ebyen, souple Bondye, nan lè sa a, O Dieu de ma victoire, Dieu de ma gloire, je suis venu me courber devant toi pour implorer ta grâce. Alléluia. Pour implorer ta grâce, pour implorer une victoire sans précédent sur notre vie. Amen, amen. L'ennemi est acharné contre nous. L'ennemi est déchaîné contre nous. L'ennemi est déchaîné. Satan est déchaîné. Quand Satan se déchaîne contre nous, Seigneur, oh, ton amour peut nous ramener. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, l'ennemi est acharné contre nous, Seigneur, parce qu'il sait, amen, que son jugement est proche. Et nous, nous n'acceptons aucune défaite sous aucune forme. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Car. Depi a la kwa, Jezi a deja ganye pou nou. Donk, amèn. Nous tenons, nous nous tenons debout. Nous nous tenons debout à genoux, sur notre genou. Nous nous tenons debout au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Pour prendre l'ennemi d'assaut. Nous savons que nous ne sommes pas seuls dans cette bataille. Car Dieu, tu es avec nous, Seigneur. 100%, nous avons la garantie que tu es avec nous. Et dès maintenant, nous taillons en pièces toute puissance visible ou invisible, toute autorité visible ou invisible, toute maladie, tout problème, toute force qui s'élève contre nous. Nous les déclarons la guerre et nous les combattrons vigoureusement au nom de Jésus-Christ, le lion de la tribu de Juda. Nous, amen, nous annonçons déjà notre victoire dans toutes ces batailles au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous déclarons que nous sommes vainqueurs et même plus que vainqueurs. Dans la maladie, vainqueurs. Nous sommes vainqueurs. Sur le péché, nous sommes vainqueurs. Sur les problèmes, nous sommes vainqueurs. Sur les démons, nous sommes vainqueurs. Les démons qui nous attaquent au milieu de la nuit, nous sommes vainqueurs. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seyè, e pa de moun. M tande dyab ap kouche avè w nan dòmi, lage enfeksyon. Mwen deklare, mwen divòse yo ak dyab sa ki te marye avèk yo nan dòmi. O non de Jezi, tout moun ki tande priyè sa, pandan m ap pale a, m chire ak maryaj ki te egziste ant ou menm avèk dyab nan dòmi, dyab ki te konn ap kouche w yo, yo pa gen dwa sou w ankò. Leve men w kriye o non de Jezi. O non de Jezi. Seyè Jezi Kri de Nazarèt, kounya menm, nou mande batay, nou mande lagè a tout demon ki te konn ap batay ak pèp ou. Sa k ba yo kou nan tèt, sa k ba yo kou nan pye, sa yo bay manje nan dòmi. O! Jezi, Jezi, Jezi. Sa yo ki gen bagay k ap mache nan kò yo, bagay ap mache nan tèt yo, bagay ap fè yo tranble, bri k ap pale nan zòrèy yo. Lagè! O non de Jezi, nou asyeje yo devan, dèyè, agoch, adwat. Nou deklare viktwa se pou nou pou l ye. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Souple, Bondye, nan lè sa a, nou mande w, Bondye, tout moun yo te lage, yo te voye mò dèyè yo, moun yo voye zonbi dèyè yo, tout vye ekspedisyon yo te fè dèyè yo, Seyè, tout moun ki gon bagay ki lage dèyè l, ki toujou ap kouri dèyè l, nan dòmi kòm nan je klè, yon bagay vire tounen, li gon souf kout, tèlman l kouri, li pa ka dòmi, bagay ap pale, vire tounen, li priye vre, men lòt bagay vini pi rèd, li pote viktwa sou sa, yon lòt vini, Seyè, nou mande w, kounya menm, boukle tout baka. Seyè, kounya, nou lonje bra nou, nou lonje bra nou, o non de Jezi, nou fè yon sèk espirityèlman, pa lafwa, nou fè yon sèk, avèk, gade, lonje men w, amèn, fè yon sèk avèk bra w, lonje men w, fè yon wonn avèk men w, kounya menm, nou ansèkle tout demon ki t ap batay kont nou, o non de Jezi. Èske w ansèkle yo? Pa lafwa, ansèkle yo, fè yon wonn ak men w, fè yon wonn, lonje de bra w ansanm, fè yon wonn, ansèkle yo, devan, dèyè, anwo, anba, o non de Jezi. E kounya menm, anndan sèk sa, nou met men sou baka sa yo. O non de Jezi, nou met men sou yo. Tout tebebebesiya, sobokobokiya, labakabahoutaka. Mete men sou yo, tout demon sa yo, maladi ki te kache dèyè, demon ki te kache dèyè maladi sa, pwoblèm fwaye a, pwoblèm ki fè fwaye pa ka mache a, pwoblèm maladi, maladi kowona, demon k avè l la, demon k fè w pa ka travay la, demon k fè w pa ka gen papye a, demon k bloke dosye w yo, demon k fè w pa ka gen pitit la, demon k fè w pa ka reyisi a, demon k kenbe w nan peche sa. O non de Jezi Kri, mwen mete men sou yo. Ou met, èske w mete men sou yo? Nou met men nan kòlèt yo, nou fese yo atè. O non de Jezi, nou mache sou yo, mache sou yo, o non de Jezi, mache sou yo, mache sou yo, o non de Jezi. Leve kanpe sou pye w kounye a. Mache sou yo, mache, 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 mache. O non de Jezi, mache sou yo, mache sou yo. O non de Jezi, tout dyab, tout demon, kèlkeswa non l, mache sou yo, mache. Jezi ba w viktwa, kounye a menm. Jezi ba w viktwa, kounye a menm. Demon povrete, demon lamizè, demon k bare pwojè. Alelouya! Demon k bare pwojè w yo. O non de Letènèl, nou taye yo an pyès. O non de Letènèl, nou taye yo an pyès. Èske w ap taye yo? Nou ale epe, nou taye yo. Demon pwoblèm, demon traka, nou taye yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. Amèn, amèn. Leve men w. Leve men w. Leve men w. Kriye dife o non de Jezi. Dife o non de Jezi. Boule baka, boule dyab la. Boule yo. O non de Jezi. Kriye epe o non de Jezi. Epe o non de Jezi. Kriye le sang de Jezi. Le sang de Jezi. Le sang de Jezi. Le sang de Jezi. Ke Bondye beni w kounya, ke viktwa vin jwenn ou. Amèn. Ke dyab ki te nan lavi w k t ap aji yo, ke kounya yo leve pran kouri anba dife o non de Jezi. Ke yo leve kouri anba prezans Bondye. Amèn. Santi gen moun k ap ranpli kounya. Santi gen moun Lespri de Dye sezi yo. Amèn, amèn. Lachè pa ka goumen avèk Lespri. Amèn. Se Lespri k konbat Lespri. Ke Lespri de Dye nan ou. Menm jan sa nan Moyiz la te vale tout sa k te anfas li yo. Ke sa nan ou a kounya vale tout sa k anfas ou. O non de Jezi. Viktwa se pou w li ye. O non de Jezi. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Viktwa se pou w li ye. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Lagè. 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 Lagè m di. Mwen di w lagè. Nan lè ta lapriyè. N ap batay nèt nan jou sa yo. Silvouplè, kanpe nan pozisyon w. Elwanye w de tou mal. Elwanye w de tout pwisans ènmi, de tout vye mès ou te genyen nan vi w ki te anpeche w, dyab la, nou mete l anba kontwòl kounye a. Ou menm kounye a, kòmanse moutre klèman ou se yon lòt moun. O non de Jezi. Pataje priyè sa avèk tout moun ki sou kontak ou. Fè yon mobilizasyon. Enskri sou chanèl nou yo. Enskri nan YouTube, Onksyon TV 1. Enskri nan YouTube Onksyon TV 1 silvouplè. Nimewo telefòn nou ba ou yo se yo nou genyen. Se yo nou genyen nimewo telefòn nou ba ou yo. Silvouplè. Se si w bezwen kontakte nou se nan yo pou kontakte nou. Sou YouTube Onksyon TV 1 w ap jwenn nou la. Abòne silvouplè. Abòne masivman nou pral fè kwazad. Nou bezwen 2 milye ap beni nan kwazad sa. E nou pral genyen pa bliye jèn pou lafrans le 11 me e le 14 n ap jene. Enhen enhen nap jene. E pa bliye silvouplè telefòn nou se plis 509 37 50 47 70. Lòt telefòn se plis 509 37 53 37 60 37 66. Lòt ankò se plis 509 37 12 29 83. Sou Instagram wap jwenn nou nan Apot Ebel Pierre, Twitter, Instagram Apot Ebel Pierre, Facebook Ebel Pierre, LHEALP, epi Facebook e si YouTube se Onction TV 1. Ansanm nap avanse. Nou sou Telegram osi ou kapab ekri nou jwenn mesaj nou. Nou di Bondye mèsi pou zanmi Telegram yo nou wè kap tande priyè yo kap pataje osi. Ke Bondye beniw, ke Bondye fè gras davantaj. Lè ta lapriyè. Priyè daso, patajel, viktwa se pou nou li ye o non de Jezi. Bondye beniw.